Kòman nou ye? Non pa m se Hugues, m se yon tax preparer. Nou konnen sezon tax la rive sou nou. Nou pa gen anpil tan ankò, sezon tax la rive. Ou menm ki sot Brezil, ki sot Chili, ke ou vin avèk timoun ki soti nan peyi sa yo, sa vle di lè timoun nan vini isit, li pa gen sosyal, se ou menm pou ki fè sosyal pou li, se ou menm pou ki fè tout bagay yo pou li. So most of the time, lè nou vini konsa, yo ba nou, nou ka aplike pou, lè nou aplike pou èd leta yo, tankou food stamp, yo voye nou al fè yon, kòmsi most of, pifò tan, pou moun nan kalifye pou food stamp kounye a, fòk moun nan gen, food stamp voye l al fè sosyal. So, mwen jwenn ka sa anpil nan nou, lè nou wè food stamp la voye sosyal la pou nou, nou toujou panse se sosyal la menm pou nou file tax. So, m toujou di nou, lè n ap wè sosyal yo voye pou nou an, lè food stamp voye sosyal pou nou, voye pou n al fè sosyal, n al fè sosyal, n ap wè sosyal sa make ke nou pa ka travay sou li. So, menm ke w wè l, lè w wè l make ou pa ka travay sou li a, sa vle di ou pa ka fè anyen sou sosyal sa, ou pa ka file tax ak sosyal sa, san ou pa ale nan biwo sosyal la pou yo renouvle sosyal, pou yo ba w yon bon sosyal ki pa gen okenn aksè, okenn kòd sou li. So, lè yo wè yo make sosyal la, nou pa ka travay sou li a, nou pa ka travay sou li. Lè nou menm nou pote l bay yon tax preparer pou fè tax pou nou, gen tax preparer m konnen ki fè yo, men li pa legal, paske lè w ap fè tax la, yo poze w kesyon sou sosyal timoun nan. Ok? Yo poze w kesyon sou sosyal timoun nan, èske sosyal timoun nan elijib pou file tax? So, lè sosyal la se sosyal food stamp li ye, li pa elijib pou file tax. M konnen gen anpil nan nou ki pran chans fè l avèk li, men li pa elijib. M ap priye nou an gras. Ou menm ou still gen tan toujou. Ou still gen tan toujou, paske nou gen 2, 3 mwa avan tax vini. Ou ka fè sosyal, chèche fè sosyal nòmal pou pitit ou. Pou pa gen pwoblèm avèk IRS, pou pa gen pwoblèm avèk Leta, paske lè w al kote yon moun yo fè tax pou ou avèk jan de sosyal sa yo, ki gen restriksyon sa yo sou yo, sa ka koze ou pa jwenn kòb ou a, e sa ka koze ke yo poze w kesyon oubyen sa ka rive, nenpòt bagay ka rive. Paske lè w ap fè tax la, lè w ap mete sosyal timoun nan, yo poze w jan de kesyon sa, èske sosyal la elijib pou file tax la. So, m konnen anpil nan tax, gen tax preparer ki just fè l, ki mete l wi l elijib, tandiske l pa elijib. Se sa fè, anvan yon kliyan vin kote nou, nou toujou poze w kesyon, nou voye mande w sosyal la. Paske lè nou rankontre avèk sosyal sa yo, nou konnen ke nou pa sipoze fè tax avèk li. Sa se sosyal pou food stamp la. Yo mete restriksyon sou li. Bon sosyal la, ou swa ou fè yon kat travay pou timoun nan pou ka jwenn sosyal, se sa ke anpil moun fè. Ou gen tan toujou pou fè sa, pou pa gen pwoblèm avèk IRS. E m ta renmen w jwenn kredi pou timoun nan. E pou jwenn kredi pou timoun nan, fòk ou fè sa yo, fòk ou pa rete sèlman avèk sosyal food stamp ba ou a. So, ou still gen tan, si w bezwen help, ou ka rele nou sou nimewo pa nou, nou ka ede w fè sosyal pou timoun nan. Nimewo ofis nou ki se 407 376 47 67, 321 805 91 62. Ou ka rele nou, ou ka ale sou website nou tou, mete appointment avèk nou pou jwenn yon free konsiltasyon. So, n ap ede w avèk pwosès sa yo. Tanpri, eseye regle sa pi vit ke posib pou w pa gen difikilte avèk IRS lè w ap file tax avèk timoun yo. So, mwen swete w ou renmen videyo sa, ou ka pataje si w santi li ka ede avèk yon fanmi w, ou konnen yon zanmi w ki bezwen jan de enfòmasyon sa, pataje enfòmasyon sa yo avèk li e nou panse sa ka itil. Tchaw tchaw, n ap rewè nan yon lòt videyo.